gon bagay pou m di w jodi a. Ou mèt di m wi. Non sèlman m ka konprann ke ou fè anpil sakrifis pou mwen, men m gon zanmi ou konnen m pa ka pa di w sa, paske papa m ou ye, si toutfwa ta vin pran yon erè, se kote w pou m vini. Mezen. Yon zanmi? Wi, papa. Kouman w zanmi an? Wi, mennaj mwen, li gen pou l vin wè m la jodi a. An! Mezi kòb m depanse pou ou, kounye a se mennaj w ap pale m kounye a? M ka konprann ke w depanse pou mwen, papa. Men, ou konnen nou pa ka rete san n pa gon zanmi, papa. Hola. Kouman? Yo pregunté por ti. Non. Monchè, m pa ka ba w repons nan bagay sa. Paske m konnen se lekòl m mete w. Demen si Dye vle, si m pa kapab pou w ka ede m. Paske m vann tout ti bèf m te gen pou m kondwi w lekòl. Nan mewo sa w rive la, kounye a w pa ka di m ou gen mennaj. M ka konprann papa, men m panse w te pase jènjan yon jou tou. Si w poukò chèche yon travay pou w rantre kòb ki depanse pou ou, se pa vre? M ka konprann sa papa. Men, m panse w ka konprann mwen tou. Lè w byen gade, w ay pran yon ti fanm ki pa menm konn moun. Bonsoir, chéri, kòman w ye? Kòman aktivite w ye? Anfòm, wi. Ok, chéri. E papa, papa w sa byen? Ah, pa bagay, chéri. M pa fokis sou sa. Oh, m panse w ta salye m, e papa m te ye. Non, chéri, m pa fokis sou sa. Ok. Men sa m t ap di w la. Men sa m t ap di w la. Ok, papa, pa gen pwoblèm. M ap jere sa, papi. Men sa, men premye wont ou pran. Chita non, chita. Pa gen pwoblèm, pa. Ah! Se yon kribi chode konsa ou pran pou w ka mete nan figi m. Mezi kòb m depanse pou ou. M pa gen pwoblèm, pè a. M ap jere tout bagay. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w. Ah cheri, m pa fokis sou sa, jis mwen pa salye l. M te gentan di w m pa t ap salye l. Men poukisa? Pou anyen cheri, men m te di w m pa t ap salye l. M ka konprann sa cheri, men fòk ou panse se papa m li ye, avan w renmen m, fòk ou kapab renmen l osi. Men si toutfwa w renmen m, ou pa renmen l, gen yon bagay poukisa m. Pou anyen cheri, m te gentan di w non m pa t ap salye l men. Antouka m pa renmen sa. Kòman w fè sa jodi a, m ta swete ou pa fè sa yon dezyèm fwa. Dakò. Apre sa di m non, kòman jou yo te ye pou ou? Yo te byen cheri, men ou menm? Ou konnen anfòm wi, sof ke w te manke m. Ni mwen tou wi cheri. Ok, apre sa sa w fè menm? Anyen serye cheri, m t ap panse avè w jis menm manje m pa t byen manje. Ok, m renmen sa. Apre sa e lòt fanmi yo kòman yo ye? Ah cheri yo byen, ou konnen yo byen cheri, manman w byen. Ok, m renmen sa. Antouka, kòm ou konnen m t ap pale avèk paran m, nou gen yon bagay n ap pale, m p ap kapab twò rete. Ah ok, sa nou t ap pale a? Non, yon bagay m ap pale, mwen, yon bagay pèsonèl mwen menm avè l. Ah ok cheri m, ok. Pa gen pwoblèm. Antouka, m pral kondwi w, m panse. Ebyen m ap rele w pou m di w kilè pou nou wè, dakò? Ok baby. Dakò cheri. M pa konprann non, sa k pase bebe a la? Se sa l fè m la, l vin la, li wè nou de chita, l salye youn, li pa salye lòt la. Fanm kounye a m pa ka konprann yo menm. San m gate la, san m gate la wi. San m gate la. Ah papi, m ka konprann. M ka konprann sa k fèt la, men ou pa bezwen fache pou sa papa, ou konprann. Se jis yon, ou konn timoun kounye a, ou konn kòman yo ye. Ou konn kòman medam kounye a yo ye. Men se, e pa jan de malandrèz sa yo pou vin avè l nan lakou m. M ka konprann sa. An se frekan. M ka konprann sa, men jis ou gen dwa padone m pou sa k fèt la. San m gentan tounen dlo la wi. Non sèlman ou konnen, sa vle di se nan lari m te rankontre a moun nan, se pa yon moun kòmsi m te al lakay li pou m konnen ki jan de moun li ye, bagay sa yo. Jis sa fèt, ok pa gen pwoblèm. Nou gen dwa tranche sa, ou konprann? Pou li pran ti milèt vin avèk. A son milèt ki vin nan lakou a la. Ah papi. Pou li parèt menm bonjou li pa konnen ki jan. Adje! Pito m te jwe jwèt, pito m te jwe bòlèt ansanm avèk konbyen m depanse pou ou a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm sa gentan pase, ann kite sa la. Ebyen ok. Antouka, m a pale avè l pou l pa fè sa yon lòt fwa. E pa de jodi nga sa fèt nan lakou m ankò. M granmoun m pa timoun.